Bonjou, bonswa lemond. Sa pral depan de lè e kote w ap gade videyo sa. Videyo sa, sa w wè a se sa. Mwen panse m pa t ap menm bezwen eksplike l, anpil moun t ap gentan wè kisa ki nan videyo sa. Bon, pou m pote plis detay pou videyo sa, m swete w abòne avèk chanèl GRE TV an, e pou kapab gen chans pou kapab jwenn chak videyo ke m lage, pou ka wè yo an premye. Donk, li enpòtan pou fè sa. Abòne kounye a, epi chak videyo nou lage w ap gen chans pou jwenn li. Bon, kisa krèk sa yo vle di? Kòm nou konnen Labib te di sa deja, mwen pa gen yon referans. Donk, se bagay ki te konn fèt nan tan lontan deja. Donk, kote yon pakèt krèk ap fè ravaj nan mond lan. Krèk sa yo, ki kote yo sòti? Mwen pa ka di egzakteman ki kote krèk sa yo sòti, paske anpil peyi nan mond lan se jis rete yo rete, yo wè krèk anvayi yo, ap detwi jaden yo, detwi tout plant yo, detwi tout bèt yo. Donk, se yon bagay ki vrèman inesplikab, se yon bagay ki bay kè sote tou. Men jodi an, krèk sa yo rive pi prè nou. Yo rive nan zòn Ajantin, yo rive nan zòn Paragwe, yo rive nan lòt peyi ankò nan Amerik di Sid lan. E daprè de jounalis peyi Brezil, yo fè konnen krèk sa yo pa lontan ateri nan peyi Brezil. E se rezon sa ki fè gouvènman Brezil la ap pote sipò li bay lòt peyi sa yo ki ozalantou pou evite krèk sa yo rive nan peyi pa yo a. Donk yo pral pote sipò pou yo ede, pou yo wè kòman yo ta kapab detwi bèt sa yo avan ke yo rive nan peyi Brezil. Daprè yon jounalis k ap pale, e yon gran jounalis nan peyi Brezil, yo fè konnen si krèk sa yo ta ateri nan peyi Brezil, yo ka fè pèdi anviwon 1 milyon real pa jou, prensipalman nan Rio Grande do Sul ke krèk sa yo petèt ka ateri an premye si toutfwa yo ta gen chans rive nan peyi Brezil, yo pa ta gentan detwi yo. Donk, kisa n ta swete? Nou ta swete pou yo gentan detwi yo avan menm yo rive nan peyi Brezil pou evite anpil anpil dega. Bèt sa yo ka koze anpil pwoblèm, ou pa konnen ki jan de maladi, ki jan de viris y ap pote.